15 septanm se jounen entènasyonal demokrasi, ki se patisipasyon sitwayen yo nan lavi politik atravè eleksyon. Li se tou gouvènman pèp, pa pèp e pou pèp. Anndan demokrasi, gen egalite ant sitwayen, gen egalite politik, egalite ekonomik ak egalite sosyal. Demokrasi bay chak sitwayen libète a dwa lapawòl, libète laprès, libète reyinyon ak libète relijyon. Demokrasi vle di tou rejim lalwa, sa vle di tout sitwayen egal ego devan lalwa. Demokrasi vle di sistèm elektoral, li bay dwa pou pèp la deside e chwazi moun ki pou reprezante l. Fas a bon konesans demokrasi, anpil peyi avanse e viv byen. Ki kote demokrasi Ayiti a ye aprè 33 zan? Depi 2012, yon gwoup nèg chita ap sabote demokrasi nan gate eleksyon, yo pè vòt pèp. Yo vyole egalite ke demokrasi a bay dwa, paske yo kanpe an kwa pou anpeche peyi a ale nan bon direksyon. Yo pase demokrasi anba pye yo pou aplike politik gwo ponyèt, politik vyolans, politik menas ak entimidasyon sou dwa ak libète. Yo paralize dwa pou tout moun koube devan lalwa anndan demokrasi, paske gwo lidè a boujwa moute pi wo ke lalwa malgre tout prèv ki idantifye moun ki touye Reveran Jean Marie Vincent, Pè Ti Jean, jounalis Jacques Roche, Jean Dominique, Pastè Antoine Leroy, Mireille Durocher Bertin, Venel Joseph, Agneau Métayer, Oriel Jean, e lalwa pa ka manyen kriminèl ki asasinen sitwayen sa yo. Yon gwoup boujwa vòlè ak politik gang san pidè depi 2012 k ap piye Leta mete a 45 lòt lidè anakwo-popilis k ap bloke sistèm elektoral la. Soti 2012 pou rive 2015, yo kanpe an kwa kont fòmasyon KEP, vòt lwa elektoral, vòt bidjè pou eleksyon. Yo fè sa ak Simon Dera, Jean Baptiste Bien-Aimé, Nenel Cassy, Evalière Beauplan, Ricard Pierre e gate rezilta eleksyon 2015-2016 yo. Depi 2017 rive ane 2020 sa, yo sèvi ak Don Kato, Nenel Cassy, Evalière Beauplan, Ricard Pierre, Youri Latortue, Saurel Hyacinthe pou bloke vòt lwa elektoral la e bloke eleksyon ak fòmasyon KEP. Jiskaprezan, yo kanpe an kwa kont eleksyon paske yo pè vòt 6 milyon sitwayen, yo pito tranzisyon pou yo gagote. Nan vyolans peyi lòk, yo boule anpil lekòl e badijonnen lòt awatè e fè pitit pèp la pèdi 13 mwa lekòl. Demokrasi vle di edikasyon, men boujwa vòlè ak anakwopopilis kanpe anfas edikasyon pitit pèp la, pandan pitit pa yo aletranje. Jounen jodi a, y ap chèche fè san elèv koule e lage elèv nan lari, nan lide sa va ede yo fè koudeta ak tranzisyon. 33 zan aprè, pèp la toujou vle demokrasi, lapè e pwogrè ekonomik, alòske boujwa vòlè ak anakopopilis jete demokrasi paske yo kwè nan koudeta, vyolans epi tranzisyon pou jwenn anpil avantaj pou tèt yo e plonje pèp la nan mizè.